Se maten, maten an l antere? Maten an antere sa la. Se foto a m voye pou ou a, se foto maten an. Ok. Men sa se la nou brase mòtye a. Epi nou antere l la. Nan espas sa. Ok. Ok. Ou te wè foto m te voye pou ou a, nan espas sa. Maten an, maten an. Maten an, e la nou brase mòtye a. Aprè nou fini, nou fin met siman anba l epi nou met tè sou li. Men, e poukisa nou pa mete l nan kav? E non, paske se pa kav bò isi an. Bò isi an pa gen kav pou li. E se Estral fanmi n gen kav. Ok. Ou konprann? Yo pa t vle l antere anwo a, tout simityè beni tout kote, nou vin la nou mete l nan simityè. Ok, ok. Ya. Nan fant sa, nou mete l nan fant lan? Enhen, nan espas sa menm. Nan espas sa, nan fant sa. Nou fouye yon tou, nou mete l. Nou fouye tou, mete beton, epi aprè sa nou mete tè sou li. Pou ki rezon yo pa t vle nou antre nan simityè Estral la? E yo pa t vle nou antre nan simityè Estral la paske nèg yo te di konsa, mò a te gentan sòti deja, e yo te sòti avèk li, epi yo, kounye a yo fin fè tout sa y ap fè avè l, li pa resisite, yo pa gen dwa pou yo vin antere l la san otorite. Men, èske majistra a pa t mande l pou l te antere? Non, mwen, non, mwen. Majistra te prezan, li fè kase, rekase, nou te bouche kav la. Li fè rekase bouche kav la ankò pou nou te al mete l nan yè reswa nan 8 è. Nan 8 è a kounye a la jèn gason ki responsab simetyè yo, yo pa t ba nou fe vè nan nwit la pou nou te rantre avèk li nan simetyè la. Kounye a sa fè m pa konnen pa ki prevyen, maten yo di yo jwenn li bò komisarya, m pa konn kiyès ki te pote l ale bò komisarya. Paske m te vin al lakay, m te vin al dòmi. Men n jwenn nan sèkèy oubyen? Nan ti sèkèy la, nou te mete l nan sèkèy la pou te pote l ba pou nou te al nan simetyè la avè l. Wi, a tout ti sèkèy la. Depi yè swa nan ti sèkèy la. Kounye a maten an la, m prevwa moun yo di ke yo jwenn li bò komisarya, mwen m pa t prezan, kòman n te fè rive bò komisarya. Men lè n ap retire l devan komisarya pou n vin antere l, kisa polisye yo di nou? Pa gen? Non, se avèk jij depè e polisye ki te vini, machin polis ki vini avèk li. Wi, se machin polis. Ok, ok. Machin polis. Machin polis vini, jij depè vini, e te gen e komisè, e majistra tou te la, majistra. Ki non majistra a? Renette Mésidor. Renette Mésidor. Sa vle di e Mésidor, e Flore, Staël. Flore Staël Mésidor. Ok, 3 an. 3 an. Li fèt 8 jiyè 2018. Ok. Ya, m te wè ak de nesans lan. Ok. Dakò, mèsi. Bon, pou mwen menm, m pa t la. Pandan m lòtbò a, yo rele m, yo di m pitit mwen gen lafyèv, bagay sa yo. Yo rele m, yo di m li gen fyèv la nan jedi. Fyèv la pran n nan jedi. Pa vre, sista? Fyèv la pran n nan jedi, y al lopital avè l. Bagay sa yo, fyèv pa janm tonbe, yo ba l medikaman, fyèv toujou la. Gen anpil pakou ki fèt, fyèv pa monte, l pa desann. Rezilta m vin pran, ke yo rele m, yo di m pitit mwen an mouri. Nan madi li mouri. Li mouri nan madi, m antre isi nan mèkredi. Lè m vini nan mèkredi, m vini byen nan mèkredi byen ta. Men depi jou l mouri an, m rele m di pou yo mete l nan mòg. Pitit la fè 3 jou nan mòg. Pitit fè 3 jou nan mòg, mwen antere l nan vandredi maten. Depi nan 6 è, pitit deja antere. Epi, pandan m chita lakay mwen, nan midi pral 1 è, midi 1 è yo. Epi, m tande 3 misyonè ki sòti di kote de Gonayiv, ki vini nan simetyè lan, m tande yo fè kav ap tranble, tranble, m tande yo fè kav tranble jis yo arive ouvri kav lan, yo mete pitit lan deyò ke Bondye voye yo pou yo vin resisite pitit lan paske pitit lan pa mouri. Men aprè, daprè tout aksyon sa yo ke mwen menm, yo, li pa fèt an prezans mwen. Li pa fèt an prezans mwen paske mwen te yon kote jis anlè a la. Se pandan m anlè a m tande tout aksyon sa yo ap fèt. Men te gen anpil moun ki t ap asiste bagay la. Men mwen menm nan lè m rive, nan lè m rive mwen jwenn ke pitit mwen gentan anndan legliz, ke misyonè yo mete l, di y ap fè l resisite. Pandan yo di yo mete l anndan legliz lan y ap fè l resisite a, yon jou ke yo pa janm ban m otorizasyon pou m antre sou pitit lan pou m ta wè kòman l ye. Yo pa janm ban m otorizasyon sa. Se yon sèl gran sè m ki anndan avèk moun yo, men gran sè m nan se yon manm de legliz li ye, se li menm li chwazi stab anndan ke avèk misyonè yo pou l ap swiv sa k ap fèt lan. Ou pa konprann? Men mwen menm, yo pa janm ban m yon otorizasyon jis pou m ta antre, pou m ta wè pitit lan kòman l ye. Men ou pa t janm poze w kesyon pou ki rezon antanke manman, epi ou pa t janm prezante sa w t ap fè yo? Yo pa janm ban m chans sa a menm ditou. Men, ok. Èske pandan yo te vini nan simityè la, pa gen okenn manm de la fami ki te akonpanye yo pou t al montre yo kav la? Non, te gen anpil asistan, ni sou bò papa l, ni sou bò pa m. Yo te gentan rive nan simityè la. Yo te gentan, yo te nan simityè lan, yo te viv aksyon ki t ap fèt lan pandan moun yo t ap pete kav lan. Y al jis lakay yo, y ale rele yo di Bondye voye yo ke pou y ale nan simityè lan, ke pitit lan pa mouri, yo pral resisite pitit lan. Men, pandan sa, nou pa t janm fè okenn reyaksyon, nou pa t janm di yo anyen? Pa t gen pyès reyaksyon, nou pa t janm di yo anyen, paske se Bondye yo di t voye yo, Bondye t voye yo. Piske se Bondye, nou kite yo? Wi, nou la n ap swiv sa k ap fèt lan. Kounye lan la, pitit mwen gen 3 jou depi l nan men yo. Pitit la nan men yo depi vandredi, ke yo pa janm gon reyaksyon ki fèt. Tout rimè nou tande k ap kouri di pitit te sesi, li te manje, li te sela, non. Sa pa fèt vre. Non. Men ou konnen nan sans moun yo fè bagay la, se kòmsi se yon kou may tizè l ye. Lè yo rive nan simetyè lan, priyè yo resite a pèmèt ke kav la souke, e pèmèt ke ti pitit lan souke nan sèkèy la tou. Paske gen anpil moun ki t ap viv aksyon. Mwen menm, m pa t wè l, men moun ki viv li di, yo te wè sèkèy la souke, kav lan souke. Ou pa konprann? Men depi ke li sòti nan simetyè lan, li te fin souke kò l nan simetyè lan, yo mete l anndan legliz la, pa gen pyès reyaksyon ki fèt. Antanke manman Staël, kijan w konprann sa k rive a? Mwen menm, m twouve sa ineksplikab. M twouve sa ineksplikab. Paske pitit lan fè 3 jou nan men yo, se sou 3 jou pitit lan resi gaye nan men yo la. Lè w di gaye a kòman? Sant li voye, li gaye, yo pa ka sipòte l ankò, se yè. Yè swa sa rive? Wi, yè swa li gaye nan men yo pa ka sipòte l ankò. Yo oblije n al kote jij lan, jij lan akonpanye nou a lapolis ke nou vin la, rele mòg pou nou ta mete l nan mòg pou pase sware an, mòg pa resevwa l paske li gentan gaye nan men yo. E, tandiske, malgre tout bagay sa yo, lè moun yo vin la, lapolis vini, yo fè lapolis konnen ke yo gen tout chans pou yo fè pitit lan resisite nan nwit lan. Pandansetan timoun nan gentan santi. Li gentan gaye nan men yo. E yo di l yo gen chans pou yo fè l resisite pandan nwit lan. Men èske se nou ki fè yo arete yo oubyen? Mwen menm, mwen pa t ap fè. Daprè jan m wè bagay la pase a, se pa arestasyon m t ap fè. Paske mwen antere pitit mwen, pitit mwen mouri, m antere pitit mwen. Se pa arestasyon m t ap fè. Mwen te jis gen majistra nan zòn nan. Gen yon bann seri de bagay ou ta vle fè fòk ou mete majistra okouran. Mwen te chwazi al chwazi al dèyè majistra pou majistra te vin fè konsta kòman pitit lan ye anndan paske yo di y ap fè l resisite e timoun nan gate nan men yo. Lè majistra vi lè m al kot majistra, majistra fè konnen ke fòk mwen pran lapolis avè m, akonpanye majistra pou vin fè konsta lan. Se sa fè se konsa sa pase. Ok, nou rive bò kote jij Jean Moïse Toussaint, Jean Toussaint Moïse, pardon, e li fè n kwè e 3 misyonè sa yo se 3 manm e 3 fanmi, se 2 sè avèk yon frè. Wi, se sa yo di m, se sa m aprann. Sa w konprann de sa? M pa konn anyen de yo, m pa rekonèt moun yo. M pa rekonèt yo, m pa konn anyen. Men kounya la, yo nan men lajistis kounya la, èske ou konte e pouswiv moun sa yo pou yo ka bay plis detay sa k pase a? Wi, m ta renmen konnen pou yo ban m enfòmasyon de sa t vin fèt lan la, paske m pa ka konprann sa k ap fèt lan. M pa konprann pitit mwen antere l al de antere di y ap resisite l. Mwen se resisite a m t ap tann. Wi, s on premye, s on mirak m wè sa se sa te ye. E pa gon moun, anpil moun atann, chita. Ap tann sa k ap fèt lan paske se yon mirak. Ok, ban m di w, piske sa pase mal, nou vin aji pa, e si sa te rive li te resisite, sa n t ap fè nan ka sa a? Ebyen, se sa m di w, li te resisite. Se yon glwa l t ap ye paske m te renmen pitit mwen an, m pa ta vle pèdi l. Se sa fè lè moun yo vin fè l lan, mwen te oblije, malgre l te fèt an absans mwen, m te oblije enpoze m, m ap tann sa k ap vini an. Paske se Bondye t voye yo, pa gen anyen Bondye pa ka fè, pa gen anyen ki enposib pou Bondye. Si ke yo met non Bondye devan, mwen oblije chita m ap tann rezistans pitit mwen an. Ok, ou te di m talè a, e te gen yon matant lan ki te prezan anndan legliz lan ansanm avèk misyonè yo. Wi. Men kisa matant sa di ou menm e sa k t ap fèt anndan legliz avèk timoun nan? Bon, èske m ka rele matant lan vin pale paske mwen menm m pa ka bay enfòmasyon sa yo paske m pa t anndan. Anben, pa gen pwoblèm. N ap pale a matant lan. Ou konprann? pa bon antere? Kò pa bon antere le chat. N ap antre? Se la li mouri nan men misyonè yo. Nan men misyonè yo. Se la li vin gate nan men yo. Nou pa di li vin mouri, li vin gate nan men yo. Paske tout jou sa yo pa t janm gate. Se legliz evanjelik Sent. Sent Tete Ini. Sent Tete Ini. Ya. Pa gen pwoblèm. Non, mwen te kanpe anvan wi. Non pwoblèm tou. Non, moun yo vin la, mwen.